Beb, di m non cheri pou m vle konprann moman nou sot pase a. Ah, tout bagay ki pa fèt, bagay yo te vrèman, vrèman nan sans mwen jodi. Men, vrèman, m wè bagay yo te nan sans ou vre, paske m wè w rive yon degre, se tankou se dlo k ap sot sou kò w, m wè w bay yon rega. Yow, ou t ap veye tout bagay wi sa. Men, ou konnen, se madanm mwen, m gen rezon pou m veye, pa sa? Apre sa, m santi w bèl, anfòm. Mèsi. Beb, yon imajinasyon m ap fè la. Mwen di konsa, poukisa se pa mwen ki te premye genyen an? Konnen. Ebyen, ban m di w yon bagay, beb. Pou bèl moman sa yo n ap pase la, sa w panse si w vin nan kay avè m, jis n a elwanye zòn nan, n al ret yon lòt kote? Ou konnen cheri, m gen mari. M pa ka fè sa, konsa. E ou konnen tou e p ap posib pou m ta va kite kay la, si l pa fè m anyen. Men, m panse ke, èske w pa renmen m? Wi, m renmen w, men m pa ka fè tout bagay. Ebyen, m panse ke ou ka jis pete yon diskisyon avè l. Wi. Epi, san rann kont. Wi, cheri, jodi a se pou pete diskisyon an, men kòmsi fò m ta gen yon ti prèv. Mwen, kòmsi lè m fè yon bagay, m jwenn yon prèv. Ebyen, oke, beb. M panse ke m ap toujou la pou ou nan nenpòt moman. Lanmou m pou ou p ap janm chanje. E nan nenpòt pozisyon m ap ye a, m ap toujou renmen w. Dakò? Wi. Ebyen, beb, sa w panse? N ap tou ale cheri. Bon. Oh. Ki kote mariw la t ale? Ou envite m lakay ou. Sa li m pa konn paske depi maten jennjan sa nan radyo. Ka, m te vrèman renmen plezi an moman. Sa w panse? N a prale? Ann ale non. N ale. N ale. Ann jwe sa pa mare? Wi, mare wi pitit. Ebyen sa w panse? M bay kache. Ou pa wè? Wi. Sa w panse? Bon, men mwen madanm mwen avèk vwazen. Ki kote sou tab madanm mwen la? Antouka, banm avanse. Jan m di la bebe, m tèlman renmen w. Sa w di? Mwen wè sa mwen a bebe. Men mari w cheri. Hein? Mari? Sa m te fè l? Chwazi yon bagay pou fè m. Ebyen, sa w panse, chwazi yon bagay pou fè. Non cheri, m pa konn sa pou. Fè kòmsi w tonbe atè a menm. Paske men l ap vini. Anvan tèt li kanpe, li tonbe atè a. Yo! Yo! Rapid men! Rapid! Sa w genyen? Vwazen rapid! Sa gen la? Vwazen pa lapè. Sa madanm mwen genyen? Yo! Sa w konn sa k pase la menm? Bro, m kapab di w monchè, depi lè w soti a menn, vwazin lan santi pa byen, epi m konnen se vwazen m ou ye. M te pase anba, m te fè w ay bay yon piki. Monchè, men kounya m wè l ap mache la, li sot tonbe menn. So, m byen kontan mwen kontre avè w paske se madanm ou ye. Bebe, sa k pase menn? Sa k pase menn? M gentan eksplike w deja. On piki ou bay? On piki, piki m sot bay. Li t ap eksplike m anba kòman piki a fè l byen, li santi anfòm. Men kounya m wè l sot tonbe, m pa konn si se tèt li ki gentan vid ankò menn. Yo, yo, a pa seri w ap ri menn, yo menn. Anben kòm se madanm ou menn, kite w avè l wi menn. Oh, pa fè sa papa. Anben m avè l menn, fo ti kanpe. Sa vle di on piki ou fin bay, ki la, wi menn, ki fè l nan degre sa. Fo ti kanpe. Bon madanm ou menn, ou fè kanpe avè l. Cheri, kòman piki a te fè w bebe? Te fè pi men kounye tèt kòman vye ba. Anben men madanm ou menn, men madanm ou. M prale menn, m prale, m p ap ka rete menn. Koute, koute. Pandan ke sot ba madanm ou on piki la. Ou pa sansib pou madanm ou? Non, m pa konprann sa pale a. Sa vle on piki. Epi m ale menn, m p ap tèlman rete. Epi pandan sa m ap pale avè w la menn. Se kounye a la wi madanm ou sot gon fiyèl ki pran l la. Sa w di m la, madanm mwen wi. Wi. Madanm pa m lan wi. Wi, m ba w konprime epi m fè l ale. Anj li wi. Wi. Ebyen, vwazin n ap gentan pale m ale wi. Ok. Ok, dak. Bebe, on piki ki mal. Sa vle di on piki ki maltrete w konsa? Wi, wi, cheri, wi. Ki fòm piki menm li ye? Non, m pa t alèz epi vwazen an, m te rele l, li te mennen m lopital la, ban m piki, men kounya lè m rive la, m santi m pa alèz, m vin tonbe ankò. Antouka, m di vwazen an mèsi, li te mennen w lopital. Bon, di kouman piki sa fè w menm la? M pa t alèz, m te rele vwazen an, kounya l ale lopital la, m santi m pa alèz. M te tonbe. Men m te santi m anfòm, men kounya m te santi, kounya la. Ou t anfòm? Wi. Ann ale non cheri men. Ebyen antouka, e madanm misye tou, te ap byen la. M sot mennen l lopital, epi m ba l yon piki tou la. Antouka, l soulaje lòt. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Ala pou nèg yo.